Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi a, se kòman ou kapab prepare yon medsin lakay ou san ke ou pa al kay medsen fè l. Pou prepare medsin sa, ou kapab fè l lakay ou. Ou pap bezwen anpil fèy pou kapab fè sa, ok, sèlman yon ti fèy medsiyen. Gen moun tou ki rele l fèy mapou. Chak kote gen yon zòn, chak zòn gen yon kote yo ba l non, ok. Chak zòn gen non diferan yo. Ebyen, kisa w ap fè? Ou pap bezwen anpil fèy pou kapab fè sa, sèlman w ap bezwen yon grenn bannann gwòs bòt, ok. M panse ke n ap kapab jwenn bannann gwòs bòt la achte, paske tout moun konnen bannann gwòs bòt, ok. Pafwa tou gen moun ki rele l bannann poban tou, ok. Bannann gwòs bòt la w ap jwenn li. Li pa difisil pou jwenn nan mache, kèlkeswa kote w al dèyè l la, w ap kapab jwenn li. Ebyen, w ap pran grenn bannann gwòs bòt la, epi w ap pran yon ti fèy medsiyen, ok. Kòman w ap kapab prepare resèt sa? W ap pran fèy medsiyen an, pran grenn bannann gwòs bòt la, ok, grenn bannann poban, menm jan nou di bannann gwòs bòt, bannann poban, se menm yo menm. Ok, w ap pran bannann gwòs bòt la, w ap mete l bouyi ansanm avèk fèy medsiyen an. Ok, w ap mete l bouyi ansanm. Lè ke w fini, w ap pran fèy medsiyen an, ou kapab pase l nan yon ti kras lwil tou piti. Ok, pase l nan yon ti kras lwil tou piti, ou kapab manje l ansanm avèk bannann nan ou te mete bouyi a. Ok, pou pran medsin sa, pa manje avan. Ou sipoze pran medsin nan avan ou manje, konsa l ap kapab netwaye w. Ok, li vrèman, vrèman bon tou pou moun ki fè asmatik. Li bon anpil anpil, ou kapab pran medsin sa, l ap vrèman netwaye w. Si ke w ap pran lari, piga ou pran medsin sa, paske gen moun li kapab fè vomi, konsa tou gen moun li kapab fè gen dyare. Enben, si toutfwa ou ta remake ou fin pran medsin nan, ou wè w ap vomi oubyen ou gen dyare, ou pa bezwen fè kè sote, se li menm k ap netwaye w, ok. Se tout sa k pa bon nan kò a l ap mete deyò. Ebyen, fanatik yo, se konsa ou kapab prepare medsin sa lakay ou, ok. Fèy medsiyen oubyen fèy mapou, chak kote gen yon non yo ba li. M pa konnen kòman yo rele l nan zòn bò lakay ou. E si toutfwa ou ta konnen yon lòt non ou konnen ou menm, ou kapab kite l nan kòmantè a pou nou. Ok, se ti videyo sa nou te pote pou ou, al prepare medsin sa.